Hello hello mes amours, kòman nou ye? Jan nou ka wè la, se Fabibi nou an ki tounen back nan kay lan avèk yon nouvo videyo pou nou. So, mes amours, videyo jodi an, se yon ti videyo de review ke mwen pote pou nou jodi an, mes amours, ok, cheve ke mwen vin prezante nou, ok, ki soti nan Olimeric Hair, ok, baby m yo. So, nan Olimeric Hair, se la w ap jwenn bèl cheve, bon cheve, ok, très, epi tout jan ke ou vle, w ap jwenn li nan Olimeric Hair, ok, baby m yo. So, mes amours, avan menm ke mwen kòmanse videyo an, m ap salye chak abòne Mickley and Faby, ok, m ap di mèsi avèk tout moun ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou pataje. M ap di nou mèsi, ok. So, ou menm k ap gade videyo sa koulye a, ki poko abòne, m ap mande w fè sa koulye a, abòne ansanm avèk chanèl la, epi peze ti klòch notifikasyon pou kapab resevwa tout nouvo videyo Mickley and Faby. So, mes amours, sans plus tarder, mwen pral pase nan demonstrasyon an, ok. Jan ke mwen t ap mete bèl cheve sa nan tèt mwen, ok, baby m yo. So, mes amours, pa soti sou videyo an, ann nou rete branche pou nou wè kòman mwen t ap mete cheve sa byen fasil nan tèt mwen, ke li pa t menm pran m 20 minit menm pou li te fin mete, tèlman cheve a mete fasil, m pa pran tan pou m trese, pou m fè anyen ditou, yo annik plake cheve, epi cheve fè m bèl fanm san ke m pa t menm panse. So, ou menm ki ta renmen yon bèl fanm tankou m, m p ap ban nou manti, li pa lòt kote pou al pran ti tèt cheve pa w lan, se nan konpayi sa ki rele Olimeric Hair k ap pase anba a la, ok, mes amours. So, Olimeric Hair se pi bon konpayi nan moman an la k ap founi w cheve, ok, bèl cheve, bon cheve de kalite. Ok, mes amours, so, ann nou rete swiv pou nou wè kòman mwen t ap mete perik sa. mizè, m p ap ban nou manti, m pa pase mizè, m pa nan penyen, m pa nan al chita nan studio, pou m al chita devan yon moun, pou l fè nenpòt 10 è de tan nan tèt mwen, nou konprann, pou l ap trese cheve m, m pa pase mizè sa yo. Ok, sa se yon perik, se pa alonj ke mwen mete nan tèt mwen, se yon perik ke li ye. Ok, mes amours, donk, ou menm ou wè jan ke ou te wè tout aplikasyon yo, nou te wè jan m te fè tout bagay, donk ou menm ki ta renmen gen yon perik konsa, ok, ou menm ki ta renmen posede yon bèl perik konsa, mes amours, yon perik trese, jan nou wè l lan, ok, nou p ap jwenn li lòt kote, se nan Olimé Wig, ok, mes amours, nan Olimé Wig, n ap jwenn bèl cheve, ok, e sesi n ap jwenn pi bèl cheve ke sa ki nan tèt mwen an. Tout stil nou bezwen, nou bezwen très ki gwo, n ap jwenn li. Nou bezwen très ki piti, n ap jwenn li. Ok, mes amours, donk, m te mete li trè fasil, nou te kapab wè aplikasyon an, ok, jan m t ap depoze l. Ou menm ki bezwen gen cheve sa koulye an, pa bliye, monte koulye an nan deskripsyon videyo an, ok, al tcheke nan link videyo an, w ap jwenn bèl perik sa ki soti nan Olimé Wig, ok, mes amours, n ap ka achte bèl perik sa, san ke m pa pase mizè, mes amours, san ke w pa bezwen chita devan yon moun pou l ap fè pil tan nan tèt ou, ou konprann, epi w pral peye pil lajan apre. E sesi, defwa perik la, yo tèlman kòmsi konn trese alonj lan mal, menm pwent yo pa trese, ou kapab wè diferans lan nan pwent alonj sa yo, w ap wè jan yo trese byen. Ok, mes amours, so nan Olimé Wig, se kote ki vann bèl cheve trese, ok, ki gen bèl cheve très e ki gen lòt perik tou, ok, nan modèl ke ou vle an, si se ti kouri, si se très, w ap jwenn li nan Olimé Wig, ok, mes amours. Olimé Wig Hair, se pi bon konpayi ou kapab jwenn bèl cheve sa ki nan tèt mwen an, ok, bebe m yo. So, e mèsi pou ou menm ki t ap gade videyo sa, e pa bliye al tcheke cheve w lan koulye an nan Olimé Wig Hair, ok, bebe m yo. So, mes amours, ou menm ki te renmen ti tèt videyo sa, ou gon sèl bagay w ap fè, w ap ba l yon like, w ap kòmante, w ap pataje, epi pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan pou plis videyo. San oubliye peze ti klòch notifikasyon an pou kapab resevwa tout nouvo videyo Micley and Faby. Konsa, n ap ka pote pi bèl videyo pou ou e pi souvan. Ok, mes amours, so n ap rewè trè byento pou yon pwochèn videyo. Bye bye!